Saloure konpatriyòt yo, kouman nou ye? Jodi a 29 janvye 2023. Jodi a make dat nesans Da, ok? Menm si ke nou di tout mwa janvye a se mwa Da, men kèlklanswa sa n ap fè nan non Da, n ap fè l nan dat ke li te fèt la, nan dat ke li te wè jou a. E Sensèman mwen m pa gen twòp diskou paske m pa t janm panse kòmsi se Da ki pral anvan m. Paske m te toujou ap prepare pou yo ranplase m. Depi m ap pale m toujou tande m ap di sa, fò n vin ranplase m demen, fò n vin ranplase m demen. M pa t atann, men sa vini, nou oblije pran li konsa. E vini Zile. Sa se yon tablo ke m te bay fè pou Da. M gen 2 tablo la. Tablo sa vini jwenn mwen depi 21 janvye. Jan w wè l la, m poko menm ouvè l. M pa ouvè l, mwen pa manyen l. Tablo sa, se pa paske m konn Da la non. Men a chak fwa ke, le 2 l ye. Dayè youn ap nan chanm mwen pèsonèlman, youn ap nan kote tout moun ap trimèche. Ou konprann? Se pa paske m di l ap la non, men imedyatman m ap gade zye l, de tanzantan m vire, l ap ankò mye. Avan, kot kouto a? Avan ke m ouvè tablo a, avan ke m ouvè tablo a, pou sila yo, nou konnen nou gen yon pwojè pou n fè yon forè nan non Da. Nou ka fè plizyè bagay nan non Da. Nou ka fè estati, nou ka fè yon pakèt lòt bagay, sant kiltirèl, nou ka fè yon pakèt bagay. Men sa ki primòdyal pou nou, nou dwe fè yon forè. Forè ke n fè a, nou konnen l pral desèvi tout yon kominote, tout peyi a an jeneral. E nou t ap mande koze tèren. Otorite lokal yo, ou menm ki konn swiv nou, ou menm ki se nan, ki se majistra, ki se kazèk, ki se azèk, m pa konnen. Depi w wè gen posiblite nan zòn pa w la, nan depatman pa w la, nan komin pa w la, pou nou jwenn yon tèren, pou n fè yon forè, pa neglije. Kèlkanswa kote l ye a, Da pa t gen yon kote fiks. Se vre fanmi Da soti Aken, men Da pa gen yon kote fiks, Da te pou Ayiti. Kontakte nou souple. Kontakte nou paske nou bezwen tè. Tè n bezwen an, gen konpatriyòt ki di yo te ka mete a dispozisyon nou, men n bezwen yon tè leta. Yon tè leta n konnen forè sa ap rete de jenerasyon an jenerasyon. Pou lè ke mwen menm m pa la, lè w pa la pou moun pa vin reklame l pou l di se pou li l te ye. Men se yon bagay ki dwe rete. Jan n ap pale de sitadèl la, fò n ka pale de li tou. Nou konprann? Paske Da te travay pou sa. Anpil nan timoun piti sa yo pa jwenn de seri de modèl. La kounye a yo gen Da. Menm si timoun nan ap leve tou piti, tout eksplwa Da fè yo, nan laj 8 an l fè yo. Se nan laj 8 an l kòmanse. Se pa yon timoun te ka di w ki te gentan viv. Non. Nan laj 8 an. Li te gen konviksyon, detèminasyon, li gen mounite, tout nan laj 8 an. Sa vle di li se yon modèl pou lòt timoun k ap vini yo. Pa di timoun nan twò piti, li pa dwe gen konviksyon, li pa dwe gen pozisyon. Paske si Da pa t gen pozisyon, mwen menm k ap pale avè w jounen jodi a la, m pa t ap la. Aprann timoun nan depi piti pou l gen pozisyon, pou l gen konviksyon, pou l moun dabò. Tanpri souple otorite lokal yo, kèlkanswa, e w gen posiblite, si gen forè sa al nan komin ou, l al nan depatman w, gen lòt posiblite tou pou n kontinye mennen yon travay pou sansibilize moun nan pou zòn sa rebwaze tou. Tanpri, tanpri, ann fè sa pou Da, ann fè sa pou sosyete, se pa senpleman pou Da, dayè Da gentan travèse deja. Erezman Da te travay pou nou fè yon bagay nan non l ki pou penmèt lòt timoun k ap vini demen yo jwenn yon bagay. Tanpri, ann fè sa pou lòt jenerasyon k ap vini an. Da fè eksplwa pa l la deja. Da fè travay pa l la deja. Men n ap itilize tout sa Da te fè pou n ba lòt timoun yo espwa, pou n ba lòt timoun yo yon liy, pou n bay timoun yo yon modèl. Oke? Oke, sa se tablo a. Èske m oblije pran tout tablo yo? Ah. Waw. Moun yo m pa kòrèk non. M pa kòrèk paske bon. Menm si m konnen sa deja m pa kòrèk. Men m pa gen lechwa. Menm si Da imòtèl se mwen k pou kontinye imòtalize Da. Sa se kenbe fò wi pitman. Oh pit. Tablo pitman tèt man. M pa. Tablo pitman tèt anba wi. Moun yo, tablo sa ke m fè l, pèsonn pa konnen si m t ap fè tablo. Se lè Amina te anonse l ke m ap fè 2 tablo, ke m ap fè 2 tablo pou pitit mwen an, se lè sa n konnen m ap fè tablo. Tablo sa m fè l, se lè ti m pral fè mache, pou m fè manje pou timoun man yo. Hein? Mèsi, pran papye a. Ok. Tablo, men. Tablo sa yo fèt, se lè m di m pral fè manje pou timoun mwen yo, detanzantan m sanble yon ti kòb mete la. M gen 2 tablo. Sa a se tablo ki prale nan, ou byen pran l? Wi. Sa se tablo ki prale kote pou tout moun wè l. Wi. Sa se ta premye foto a. Nou konnen m son m gon pitit ki tèlman jalou. M fè youn youn pou kò l. M fè youn kote li menm li ansanm avè m. Sa l ansanm avè m nan m poko wè l. Fò m wè l anvan nou mezanmi oh. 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 Oh, sa se tablo mwen avèk Moun yo nap konprann mwen. Men m oblije djanm, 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 djanm. M oblije djanm. Sa se tablo m fè mwen menm ansanm avèk Da. Mwen vle mete l nan chanm mwen paske si gon timoun ki te toujou dòmi avè m, se te li menm. Se li k toujou anba vant mwen. Pi gwo defo Da te genyen se paske l te jalou anpil. Men m pa menm ka di se yon defo, li pa t jalou pou lòt moun konsa. Sa vle di se pou mwen. Se pou mwen, se Da trè atachan, li te oh la la. Toujou renmen w cheri m nan. Vwala, sa se yon tablo ke m te bezwen. M te vrèman, m te vrèman vle gon tablo nan chanm mwen kote mwen menm ansanm avè l paske pou l pa fè jalouzi. Pou l santi ke li toujou la. Vini ak lòt la manman. Epi vwala. Sa pou deyò. Sa pou deyò. Sa pou mwen menm nan chanm mwen avèk pitit mwen. Ok. Moun yo apwoche makan. Moun yo tanpri souple. Tanpri souple. Si gen posiblite pou jwenn tèren, otorite lokal yo, ou menm ki se yon moun swa ki byen ak otorite, kontakte yo. M pa bezwen fè ti bagay an prive avèk nou. Si forè a fèt, l ap bon pou Ayiti, l ap bon pou nou tout. E l ap bon tou pou nou bay timoun yo de seri de modèl. Ou menm, m pa konnen, itilize Da, itilize sa l te konn fè pou nou sansibilize lòt timoun, sansibilize lòt konpatriyòt, pou yo gen mounite, pou yo gen konviksyon, pou yo gen pozisyon. Ok, antouka, mèsi bokou. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi a chak grenn nan nou k pral ride nou. Kontakte nou dirèkteman sou paj la. E n ap gentan bay lòt enfòmasyon tout email. E si w konn mail kèk meri, e kèk majistra m pa konnen, pataje yo an prive ansanm avèk nou. Epi tou pou komite a ekri yo, pou yo eksplike yo vwala men kisa n ap bezwen, men kisa nou bezwen fè. Mèsi anpil, se te Toya. Avèk Da. Fè foto.